Hello YouTube, sa k ap fèt? Byenveni sou chanèl Zen San Filtè a e byenveni a chak grenn moun ki fèk antre sou chanèl sa e ki pral abòne ansanm avèk chanèl sa. E mèsi a chak grenn moun ki te gentan sou chanèl sa ki toujou pran tan pou yo like, kòmante, pataje chak grenn videyo yo. E ou menm ki fenk antre sou chanèl sa ki pral abòne, m ap mande w tanpri si toutfwa ou se yon zenyèz menm jan avèk mwen, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou YouTube kapab notifye w chak fwa yon nouvo videyo tonbe. So guys, m pap pran anpil tan paske m konnen n ap tann zen an avèk pasyans. M ap just antre nan manman videyo a epi n ap tounen talè. E pou moun ki pa konnen, n ap raple w ke Jessica Ti Tèktèk, se li menm ki madanm e kòman? DG? Se konsa, se konsa, se konsa m te rele l nan entèvyou a, bon m pa konnen. Tout moun konnen se DG, men non atis lan se Wildjee Nèg Vivan, bon non an se Wilben Zelouche. Ok, ok. E ou se madanm li? Wi. Ok. Manman 2 pitit li. M pa madanm ni ankò alò mwen te madanm ni. Ah bon m ta pral mande w sa paske m konnen gen diskisyon, gen yon pakèt bagay. Ok e pou dosye Widiana nan entèvyou m te fè a, bon m ap yon ti jan ale brèf paske yo e tan an vrèman kout. Pou dosye kòmsi Widiana ki te vini an Repiblik Dominikèn, m t ap gade sou Instagram, Widiana se yon moun kòmsi m konn pale avè l depi li te an Ayiti. Lè l te vini m te wè anpil foto ki te pibliye, se te ou menm e Widiana e DG a. Kòman sa te ye? Ebyen, men kòman sa te ye. Wildiana Bourdeau, li se yon moun, ou vle konnen tou kòman m te fè rekonèt li. E ki, mwen rekonèt Wildiana Bourdeau, se Niki, Niki Kalezo, ki te, ki t ap, ki te vin Sendomeng alò, ki te desann lakay mwen pou yon ti tan. Epi mwen t ap, m konnen m toujou ap gade Wildiana nan feyton li, epi lè l ap fè prank, m apresye. Alò, bon m toujou apresye l. M te vrè vrèman renmen li lè m ap gade l. Epi m di Niki, Niki ap pale de li. M di ki Wildiana? Epi l ap di m Wildiana Boudon. M di oh, e se yon demwazèl mwen renmen anpil wi. M di ban m kontak li non. Epi m fè Niki ban m kontak li. Depi menm kote a Niki ban m kontak li, epi mwen ekri l. Lè m ekri l la mwen pa jwenn li, aprè nan demen si Dye ve, e mwen vin ekri l ankò, epi li rele m. Kounye a mwen pale avè l, mwen di se Niki ki ban m nimewo w e ke se yon fanatik ou ki renmen w anpil. Niki fè m konnen w ap tann, mwen di mwen pa gen pwoblèm, kay la la, m gon pakèt chanm, mwen prè pou m ba w desann nòmal, san pwoblèm avèk lòt moun nan Sendomeng bagay, koz ou menm e Niki rekonèt ou e san pwoblèm l ap vini. Ok, pale, pale, pale. De tanzantan nou ap fè ti pale sou WhatsApp, epi m vin di l konsa ke mwen deside ba w marenn pitit mwen. Mwen tèlman vle amitye an vini, ok, paske li se yon aktris ke m renmen anpil, epi mwen menm mwen renmen domèn sinema. M gentan konnen depi l vini n ap kolabore nou epi n ap frape. Yeah. Kounya la menm, epi li rete li di m nan mardi, l ap vini, m di pa gen pwoblèm. Epi byen ke li pa t genyen anke pyès, li te bezwen moun pou l. Se yon mesye yo rele Miguel, m toujou vwayaje ansanm avèk li. E talè, mesye sa se yon faktè? Wi. Kounye a, mwen toujou vwayaje ansanm avèk li, men li menm li gen lòt moun toujou, li ka fè manzè an kontak avèk avè l pou vini. Kounye a, m pale avèk Miguel epi m voye kontak Miguel lan ba li. Kounye a, menm kote an, e pou l vini, li pa t gen pyès pou l te vini. Epi fwontyè te fème, te gen pwoblèm. Egal, lè ke li vini an, men mwen menm mwen te pale avèk mesye a, m di, silvouplè, li se yon aktris, pa kite l kole a moun pou mwen, vin avèk li byen, pote l ban mwen lakay mwen. M pale avèk yo byen. Li, mwen tèlman pale avèk yo, m menm fè l voye nimewo plak machin nan ban mwen, mwen gen foto plak machin nan. M di pou si w ta gen pwoblèm, pou m konnen kijan m ap jwenn ou. E menm kote a li rele m nan kòl videyo, li di makomè si w wè jan m pase. Li di konsa ke se sou lanmè m ap pase la wi, sou bato yo pase avè m. M di kisa? M di mwen depi m konn moun ap vin Sendomeng m poko janm tande sa pou moun ap pase sou lanmè. M di pitit kouvri tèt ou avèk yon, kòman dirèj, m te wè l gen yon djakèt nan ren li. M di l kouvri tèt ou paske si yon fanatik w la, m pa kache di w pitit y ap voye w sou rezo sosyo sa w tande y ap ome li. Bon, e lè w pale de pase sou lanmè, e m pa vrèman konnen paske mwen lè m vin Sendomeng, m toujou pase nan fwontyè Elias Piña. M pa konn wè lamè ladan l. Lè w pale de lanmè, nan ki zòn yo te pase menm? Abi, m pa konnen. Ou konn, ou konn. Fwontyè ki gen lanmè. Bon, m panse gen rivyè, men m pa kwè, m pa konn lanmè a. Antouka, ann pase sou sa. E kòm nan moman an, se vre, e fwontyè te fèmen, de tout fason, li pa t ka antre legal. Men nenpòt jan sa ye, li t ap toujou pase ilegal paske fwontyè te fèmen, pa t gen moun ki te ka tcheke, pa t gen moun ki te ka fè anyen. Paske m sonje, e nan moman fwontyè te fèmen an, m te al Ayiti. M pa t vini nan avyon, m t ap vini se sou machin m te vini. M te pase, yo, m te pase ilegal de tout fason. Paske l pa t ouvè pou pyès moun. Ke w te gen rezidans, whatever papye w te gen an, se ilegal ou t ap toujou pase. Èske se sa k te koz li te pase ilegal oubyen jan w di a efektivman wi se papye li pa t gen menm? Wi li pat gen papye paske li pat ka tann Ayiti li di li paka sòti moun ap nwi li de lap mache nan lari li gen strès moun ap jourel pou rezo pou fotol yo te lage a li pa santil ka rete ankò ou konprann egal mwen menm ki te kontaktel poul te vini an son gwo gras mwen te fè pou li paske li te tou bezwen vini li pat gen kote poul te desann egal lannik vin jwenn avèm li pa menm tann yo fè pyès li pa menm tann poul fè paspò li anyen epi li vini. Ok. E ou pa gen ide de konbyen vwayaj sa te koute kòm moun nan se te ou ki te refere l li? Li te peye 3000 dola, 3 ou 4000 dola pou m pa bay manti, men ant 2 sa yo. Ah bon, m panse kanmenm 3 a 4000 dola ayisyen. 3 a 4000 dola ayisyen se yon kòb ki pral evalye 200, 250 a 300 dola, pa vre? Yon bagay konsa. M panse kanmenm li peye nòmal. Sa vle di, e pou moun k ap kritike sou rezo, Widiana pa gen papye, li pa gen sesi, li pa gen sela, kòb sa l peye a, se kòb kòmsi ki te ka fè l rantre legal. Paske viza, m kwè sa nan 200 a 300 dola. Sa pral depann de ki bò w ap mete l. Ok. E ou te planifye avè l kontak Widiana, se menm moman sa, Widiana te nan pil bri Ayiti, foto te pran lari, tout bagay sa yo. Sa vle di se pa yon bagay ki te gen, se pa yon planifikasyon ki te gen anpil tan depi l fèt. Kòman planifikasyon sa te fèt? Èske w te pale avèk mari w dabò? Oubyen èske nou te gentan gen yon plan depi avan sa pou Widiana? Nou tou pwofite okazyon an, pandan l nan bezwen sa, nou ofri l li. E men kòman sa ye, lè ke m fin pale avèk Nicky, Nicky te di m li gen pou l antre, mwen menm m al pran kontak lan pou m te pale avè l pou l te vini. Epi menm kote a m pale avèk mari m. Ni a m di l konsa ke Wildiana ap vini wi. Bagay, m pran kontak la pou m ka pale avèk li, fanmi an pou li. Epi m voye foto pitit mwen, mari m ba li. Epi kounye a la menm, li felisite m. Epi lè kounye a la menm li kòmanse ap pran, lè ke mari m bezwen mete, mari m te bezwen plis, kòman yo di sa? Ok, lè nou fè prank yo, m bezwen kontakte li, epi se li menm ki lage pou nou, epi pou nou ka jwenn plis views. Ok, epi, ok, yes, li ba nou kominote, paske se yon moun ki pa gen pwoblèm avèk sa. Kounye a la menm, epi m di, ou pa di Wildiana mèsi, ban m ba w nimewo l non pou pale avè l. Li di non, m pa bezwen kontak, epi l tèlman te konn sa l ta pral fè wi. Li di non, m pa bezwen kontak telefòn ou an, m ap di l mèsi sou, epi m ba l telefòn mwen, li voye voice ba li, li di mèsi makomè, m te kòmanse fè l ap rele l makomè, yo kòmanse abitye l, men nan telefòn mwen. Men yo pa t gon kontak vrèman. Dirèk. Ok, men kòman sa te ye, ou se yon moun kòmsi ki nan sinema, ou abitye gade feyton Widiana fè, e mari w, m panse l te nan kay la avè w tou, l abitye gade. Èske, e pafwa, lè mari w ap gade feyton avè w, ou menm n ap gade Widiana, èske w pa konn wè kòmsi mari w kèlkepa, li gen yon santiman pou sa l ap gade nan televizyon an? Non, okontrè, se mwen menm chak lè m wè li, m di, a, ou wè demwazèl sa, fò m wè avè l kanmenm, paske m renmen wè l, fò m jwe avè l. Men li ka te genyen l tou m pa t konnen. Ok, ok. Li pa t janm sans pou te aksepte kòmsi yon jèn fi ki anfòm konsa, ki gen foto l, toutouni k ap sikile sou rezo sosyo, paske nenpòt gason ka tonbe la. Depi w ap wè foto, yon pakèt bagay ka rive. Ou pa t krent pou te fè jèn fi sa vin desann lakay ou pandan w ap viv a mari w? Non, m pa t krent non, m pa t panse a sa ditou, paske lè w ap gade Wildiana ou wè l sanble yon moun. M pa t panse. Jiskaprezan se yon moun? Bon, wi. Ok. Yeah. Kisa k pral koz tout diskisyon sa yo, tout bwi sa yo ki eklate sou rezo yo? Widiana bay yon vèsyon, lòt moun bay vèsyon sou rezo, yon pakèt moun ap bay vèsyon pa yo. Sa vin koz kòmsi moun k ap vrèman bezwen konn kisa k pase a, li vin nan konfizyon, li pa ka konprann kisa k pase efektivman vre. Èske w ka klarifye pou nou sa k pase a, kisa l ye? Ok. Kòm mwen wè anpil moun sou nèt la ap di se bòz, mwen menm mwen potko janm di anyen, m potko janm pale, m potko prè pou m te pale. Ebyen men kòman bagay la ye, Wildiana avèk mwen nan kay la. Epi. Detanzantan l ap ekri m mesaj. Men mari m tou pandan yo toulède nan kay la y ap ekri m. Men lè y ap ekri m nan, Widiana nan lari li sòti avèk yon avèk 2 miyeng si m byen kwè, li te sòti avèk li, l ap antre depi nan wout la li ekri m. Li di makomè m tèlman sou la e m ka di sa l te di m nan. Ok. Li di konsa makomè m tèlman sou la lè m antre la fòk fò m ta byen konyen. Kounya li fin ekri m, mwen menm, mwen, e pale m ap pale, hein, ou di m, li fin, li fin ekri m, epi menm kote li fin ekri m nan, l al ekri mari m, epi telefòn nan te nan men m. Li di konsa, ou konn sa k pase, ou wè m, ou wè jan m sou a la, ou wè lè m ap antre la, degaje w pou konyen m byen konyen. Sa vle di, li te di w sa, lè l antre fò l byen frape? Se te avèk mari w. Oubyen li te gen dwa di w sa. Li te gen dwa di w sa antanke fi menm jan avè l, ou te gen dwa fè yon tchèk pou li. Ok, m panse, paske wi. Paske se yon moun depi w wè l fin fimen li menm tout kote l pase l jwenn. Li pran. Widiana fimen? Yes. Nou pale de fimen, sigarèt. Non, non, bòz. Okontrè, mwen gen pwoblèm sa avèk li paske li fimen nan figi pitit mwen, mwen pa t la. Byen ke yo pa t ap fè l devan m. Paske mwen menm, mari m konnen m pa renmen sa. Menm moun k ap fimen pa ka fimen devan m, mwen pa fimen. M konn bwè dèfwa, men m pa bwè tou pou m sou. Ou konprann? Li fimen nan figi pitit mwen depi lè a, sa se pi gwo pwoblèm mwen ansanm avè l. Non, men m panse gen nan youn kanmenm ki koupab nan ka sa, paske Widiana vin isit, li pa vrèman konn isit, e nan sa ki gen rapò avèk bagay pou moun fimen, se pa bagay ki vann lib. Widiana pa konn anyen isit, si pou l jwenn li, sa vle di se nan youn ki fasilite l. M pa konn si w konprann. Non, epi ou konnen li plen zanmi isit, lè l sòti la, li sòti, li konn sòti pou kont li, li antre, banm di l antre tou sou, li anvi fè bagay, lè l antre la fò l fè bagay avè l byen fè bagay, epi telefòn nan te nan men m, move chans pou li, m voye voice ba li, m di e pa avèk mari m w ap pale, se avè m w ap pale, dezole. E kisa l di w? Epi kou l antre, l antre tou sou. Li fèmen, li fè pòs sou, lè l antre, l antre tou sou, sou ki moun li vin tonbe, sou mwen, tonbe blop. M te gon panye rad kote m nan, m fin sot pran rad m ap lave, epi panye a tou kraze. Waw. Mesaj sa Widiana voye a ki reyaksyon l? Li pa di anyen, e pa moun k ap pale li ye. Li anba chal, li pa di anyen. Men l wè. Men e jou a pase, sa l te anvi a l pa jwenn li. Bon, li pa jwenn li, men li te vin jwenn li. Paske mwen leve, m pa t konn ki jan ye, a 2 zè di maten, ti pitit la, m gen youn nan timoun, tanm nan dòmi an. Kounye a, lè l pran tan m nan dòmi an, epi lè m gade m wè, m leve m pa wè, m pa wè mari m kote m. Kounye a m di, o. Epi lè m kanpe, m wè li menm k ap sòti anndan chanm nan avèk boksè sou li. Kounye a m antre anndan. Lè m antre m jwenn Wildiana sou kabann nan toutouni. M di sa k pase sa Junior te vin fè kote w la la. O m pa konnen non e dòmi m ap dòmi m wè l vin manyen m. M di kòman w wè l ap ou pa konnen w wè w ap dòmi w wè l vin manyen w e ou pa t menm leve vin di m sa. Pou jiskaprezan kwè m gen mesaj la la, lè li wè m pa di anyen, rezon k fè m pa di anyen nan mitan nwit lan, mwen te gen etranje fanmi m ki sot Ayiti ki desann lakay mwen, m wè si m al pale sa l ap trè lèd. E menm kote a m antre, m moute kabann mwen m kouche. Li ekri m lakay mwen, m p ap di anyen. Li di ou pa di, ou pa mande l sa depi l fè anndan. M di wi m mande l men sof ke li pa di m anyen. Ou konprann sa m di w lan? Mwen di mwen mande l, li pa di m anyen, li pa reponn mwen. Li di an li pa reponn ou, li di ou pa wè m te fèmen pòt la aprè m te lòk li. E pou l pa t antre anndan ankò wi, pou l vin met men sou mwen. M di non, depi l te gentan wè. Men pou mwen menm m panse manzè se yon bagay serye, m'en timoun yo se afè yo sot byen fè, epi li reziye l, li mele lòt la. Waw. E jiskaprezan la, ou gen mesaj sa yo kote li te di w li sou, li di w l ap vini, li bezwen frape, tout bagay sa yo? Wi, m gen mesaj la sou. Paske m pa vle kòmsi al nan konfizyon. Èske ou ka ban mwen mesaj yo? Paske mwen menm, m vin la kòmsi pou m klarifye pou nou fanatik yo. M vle kòmsi ke yo pwouve. Yo pwouve pou m wè yo. Sa k pa verite pou m wè yo tou. Nou pral gade ansanm. L ap ban m yon ti tan, ok. Pa gen pwoblèm, pran tan w. Save, genyen m pa save. Genyen m fè screen. Alò w ap gade nan sa yo la. W ap gade la. Paske lè manzè tonbe ap ekri m, pandan wè l ap, m tande l di se mwen menm mari m ki te menm li menm pou nou fè la 3. M di konsa ke men m bat vant li, m ap bat vant li tou. Ou pa konprann sa, li nan kay la ansanm avèk mwen. M ap bat vant li, li pa janm wè si e vant li m ap bat. Men gen w ap wè gen kote m di non, m di m di m panse ke si mari m te bezwen fè sa, li t ap rele m pou l mete m chita. Mwen menm si m vle fè l pou li, mwen menm mwen t ap fè l pou li. Se pa ou k pou di m mari m renmen madivin. Se yon konvèsasyon konsa m wè la, men jiskaprezan, e poukisa m pa pral di ke se 100% verite, paske la sa se yon screenshot li ye, epi m pa ka idantifye, m pa ka gade nimewo a, ok, paske m gen nimewo Widiana, m pa ka gade si se nimewo l la efektivman, paske la se non l ki ekri, men la m kapab wè nan mesaj sa, li di m fè w vini kòmanse enjoy epi l ap vini. Epi l mande w èske w ap vini, ou di l konsa, lè l sou sa, lè mari w sou sa, l ap mete w chita pou l pale avè w. Yes. Ok, kounye a l di w, li di l li pa vle, ok. Men manzè te plis sou sa ke misye sou sa. Men la, èske ou konfime ke misye kòmsi te gon antant konsa avè l vre? Wi, wi, te gon antant paske misye vin di m sa tou. Ok. Men èske ou menm kèlke pa ou konn fè yon jès e devan yo ki montre ou gen santiman pou fi? Paske e pa yon bagay m kont li, m pa kont sa. E oryantasyon seksyèl yon moun, se pa yon bagay kòmsi yon moun dwe twò opine sou sa. Sa ka rive men yon fi avè w, gason avè w li gen santiman pou gason, nou pa ka kont sa, se bagay ki tou natirèl kay moun nan, nou oblije aksepte l avèk sa. Èske ou menm kèlke pa ou gen santiman pou fi? Non. Ok. Men èske ou t ap aksepte fè l si mari w te pale avè w? M pa t ap aksepte paske li te di m sa, mwen pa t dakò, ou konprann? Men sa te ka rive tou si m te wè l renmen Widiana m te ka fè l fè bagay avè l si l te di m li. Ok. Ou santi ou t ap gen bren, ou t ap gen kapasite pou te fè l fè bagay a Widiana devan w? Non. Lè yo di m sa deja, m pa t dakò. Ou t ap fè l nan yon lòt sans? Donk ou pa la epi w aksepte l fè bagay avè l? Bon, men si m pa la, ok, yo mèt al degaje yo, men mwen menm prezans mwen, m pa t ap dakò sa. Ok. E ou di si l te pale avè w, ou te gen dwa fè l fè bagay avèk Widiana, ou pa t ap gen pwoblèm. Men ki èske se sa w te vin aprann ki fè separasyon an vin met pye? Si ou menm ou te ka aksepte pou l fè bagay avè l. Men sa k vin fè separasyon an. Se paske mwen wè yo 2 a yo met ansanm, yo gentan enjoy yo kont enjoy yo sou mwen nan kay la. Yo kite w la. Epi mwen pa t janm okouran, yo bezwen kòmsi safe anndan, yo bezwen legal pou yo fè afè yo pi byen nan vizaj mwen, yo bezwen fouye m nan mitan pou n fè l a 3. Kòmsi y ap entegre w. Y ap entegre m ladan legal, menm lè yo anndan an y ap fè bagay nan. Epi lè m wè sa, mwen menm mwen pete koken, m di bon, kòm mwen te gentan wè sa yo te bezwen fè a yo pa vle m fè l, epi m wè misye kòmanse ap dòmi deyò. Men dòmi deyò a, si m te dakò e tou nou 3 ki t ap dòmi deyò, nou t ap dòmi deyò a tou. Kòmsi lè l dòmi deyò, l dòmi avèk Widiana? Wi, se avè l li sòti. Li pa dòmi nan kay la. Dèfwa tou m konn di l konsa, w ap sòti, w ap sòti avèk youn nan timoun yo wi. M ba l ti gason an, m di w ap sòti avè l paske w ap dòmi deyò. M gen sa nan men m la, m gen twòp bagay pou m fè, w ap sòti avè l. Epi l tou dòmi deyò avè l. E youn nan rezon k fè nan aksidan an, ti pitit mwen an te nan aksidan an tou. Si e te pou l te mouri, li t ap mouri jou a. Bondye fè sa pa t rive. Aprè tout chanjman sa yo ki vin genyen, e mari w ap dòmi deyò, bon, èske lè l anndan kay la tou, ou wè afeksyon l te konn ba w, èske l ba w menm afeksyon an oubyen kòman w wè la Widiana anndan kay la? Pa gen afeksyon ankò. Okontrè, m vin dòmi sou kabann, li dòmi nan salon. Li vin pa dòmi sou kabann avè m ankò, e nan salon l dòmi. Lè l nan lari, m pa konnen si sa kabann nan genyen, ki pwoblèm li gen ansanm avèk mwen. Depi lè, bon, m te wè yon mesaj nan telefòn li. Li rete li pa fè makèt pou timoun yo. M ap swiv, m di sa k pase? Epi lè m al nan telefòn li, mwen wè Wildiana di l konsa ke m ap tann ou wi pou vin fè makèt met nan kay la. Li di m non cheri, ou pa wè m pa fè makèt met nan kay la, se ou m ap tann ale pou m ale avè w wi.